Yon bèl ti devinèt m pote jodi a. M ap bay, depi l genyen m ap bay l 10,000 peso. Gade, men li. 10,000 peso. 10,000 peso m pral manje. Oh. Men ti devinèt la, bèl ti bagay monchè, li pa fo lajan. Ou mèt manyen l pou wè. Di l fo nan pòch mwen, m wè l prale k kè m kontan. E sa l ye gason. E m ta swete w genyen. M ap pran l menm, ou konnen m bon nan sa. Ya. N ale. Si n gen yon pyebwa nan falèz, kijan n ap rann pou nou mete l alèz? W ap koupe l, ou rache l, ou mete l nan yon ti sak, ou mete l nan platon, l ap alèz. Travay toujou, ou poko janm ka vin ak repons sa. Panse, panse, panse. M ta renmen w genyen m jodi a. Kòman? Redi ankò? Yon pyebwa nan falèz, kijan w ap rann pou w met li alèz? Yon pyebwa nan falèz, kòman m ap rann pou m mete pyebwa alèz? Alèz. E si m rache l? Ou p ap janm mò. Si w rache l, l ap mouri. Se alèz pou w mete l alèz. Shit, man! Si l nan falèz, ou pou rann pou mete l alèz. Kesyon sa fòkè, man. Panse, panse. Yon pyebwa nan falèz. Men kòb la pou ou li. Ou vle mete l alèz. Kòman w ap fè pou mete l alèz? Wi. Pyebwa nan falèz, ou vle mete l alèz. Ouf! Alèz. Redi ankò. Yon pyebwa nan falèz, pou, kòman pou fè pou rann li alèz? Yon pyebwa nan falèz, kòman pou m fè pou m rann li alèz? Pyebwa, falèz, alèz. M ap retire F la ladann, l ap alèz. Ou gen lontan, men kòb ou, men kòb ou.